Merite pa mande. Sa se yon fraz ke nou abitye ansanm avè l. Èske si yon moun pa chèche l ap jwenn? Si yon moun pa frape y ap ouvri pou li? Èske si yon moun pa mande y ap ba li? Kisa w ap mande a? Kiyès w ap mande l? Kisa w merite a? Genyen 3 mo kle. Premye a, ki se mande. Dezyèm nan ki se kwè. E twazyèm nan ki se resevwa. Si w konn sekrè 3 mo sa yo, w ap kab reyalize gwo bagay nan vi a. W ap resevwa nan vi a sa w gen kouraj pou mande. Lè w mande yon bagay ke w bezwen tout bon, ou dwe prepare pou resevwa l. Si w pa mande, ou p ap resevwa. Lè w kwè ou merite sa w vle a, sa w mande a, inivè a, Dye kreyatè a, ap livre l pou ou. Si w kwè ou merite l, w ap wè opòtinite yo. Si w kwè ou pa merite l, w ap wè obstak yo. Paske, tout sa w vle resevwa nan inivè a, yo toujou disponib pou ou. Ou dwe ka jere l. Ou dwe kreye kapasite pou resevwa yo. Men, si w pa prè pou w bay, si w pa prè pou w patisipe, si w pa prè pou w peye pri yo, ou p ap ka jwenn rezilta ke ou bezwen an. Lè w pran angajman pou w reyalize rèv ou yo nan vi a, inivè a, li prè pou li akonpanye w. Ou dwe ouvri lespri w, paske lavi w se menm jan ak yon kamera. Sou sa ke w fokis lan, se imaj sa w ap pran. E imaj ke w pran, se foto sa w ap gen nan men w kòm rezilta. Ou dwe panse ak reflechi bagay pozitif. Ou dwe reve gran. Ou dwe kwè nan Dye kreyatè a. Ou dwe kwè nan tèt ou. E ou dwe prè pou w pran aksyon pou w reyalize rèv ou yo. Kesyon m ap poze w, kisa w ta renmen resevwa pandan ke w ap viv la? Si w vle moun renmen w, ou dwe pataje lanmou. Si w vle verite, ou dwe bay verite. Si ou vle respè, ou dwe bay respè. Tout sa ke ou bay nan inivè a, y ap retounen vin jwenn ou. Kwè nan tèt ou. Kwè nan rèv ou. Kwè nan Dye kreyatè a. E atire tout sa ke ou vle reyalize nan vi a. Bay videyo sa yon like. Follow Désir Innocent sou Facebook. Abòne ak chanèl YouTube Désir Innocent. Mande, kwè, resevwa.